A twa kout. A kisa? Pa teke l nan mi an non. Kisa? M bon wi men. E la ale la. Pa teke l nan mi an. Ti bagay ap fout vòlè la. 1, 2, 3, 4. M bon la wi. Mwen blende, m blende deja wi. Kote w te mete l la li t ap bon. Ou konn Woy! Ti ta pral pale. Ba sa m pa kwè l ap pran l non men. L ap pran l, ou pa bezwen. Mi an, mi an bri. Ou pa bezwen pè, li p ap pran anyen. Ale. Aksyon. 3, 4. Aksyon. Zena e ranpò t ap pran pe wi, ou kanpe la. 1, 2, 3, 4, aksyon. Rosna! Rosna ou fè m pase twòp mizè, Rosna. Rosna m pa kapab ankò non Rosna. Rosna! Rosna, silvouplè manman m non. Non cheri, si w ap touye m, touye m cheri. M konnen n ap fin pale avan. Non papa. An se aprè n ap pale? Rosna, si w ap touye m, touye m. Oh, wi, se sa. Sa p ap gen anpil pale ladan l? Non, se apre. Li pike kouto a, tchoup, li rele, aah! Epi toupe la apre pral gen pale a. Ok. Oh, j'étais oublié que cette scène n'a pas gen beaucoup de parler. Et pourquoi ça? Titi, poukisa w pa mete l sou tèt Zena menm? Konsa. Pale m wè Zena. W ap pull up an 50. Ye la w ap fè. Fon ti moute l, fon ti moute mikwo a tou piti. La ou bon la. Pale Zena. M fèk pran 4 sèn, 3 sèn sou bagay la, m tou kite. Pa 3 sèn pou m pa Nou prale la. 1, 2, 3, 4, aktè opozisyon, aksyon. Rosna, si w ap touye m, touye m, Rosna. Si w ap touye m, touye m, ou fini. Non ah oh cheri ou gate sèn nan fò pran tan men. Jan m gentan fè l byen rapid la m panse l pa bon. Hey, fò pa move kò tande men. Fò pa move. Meni vwè, gade vwè, gade vwè. Plis fè kouto a konsa. Gade vwè, Rosna. Rosna. M konnen w pap janm pike l men fò. Rosna. Lè w fè. Kite figi w mare kòmsi bon pike l, ou konprann? Rosna, pa w di m ou pap pike l. E kòmsi ou t ap pike l? Non monchè, si kouto a chape l ka pike l men l pa pike l monchè. M konnen w pap pike l. Nan ale, kontwole kouto a. Kouzen, ou konn kamera m nan pa gen chaje nan ale menn. Konsantre mezanmi, konsantre, 3, 4, go. Konsantre, nou bon? 1, 2, 3, 4, aktè opozisyon, aksyon. Rosna, si w ap touye m, touye m ou fini. Touye m ou fini, Rosna. Titi, pran dezòd wi cheri. Gade, gade tèt Rosna, se aliman tèt Rosna. Rosna ou manke fè rasyon tou. Pito di Rosna manke bagay monchè. Rosna pa bon non. Cheri depi w fin, depi w fin, ou wè men kòman pou fè l, ou gade pitit. Fè tchouk, ah! Epi w toupe la. M pa toupe la, m fè bri. Kòmsi ou tou kòmsi ou. Mwen menm ki fè bri aprè m fin. Ou pa tande sa l ap pran kizèt dan nan nan. You know tchoup epi tchou F9. Lè fin tchoup la, e pa sèl rèl la m bay, ou tande m bay lòt rèl ankò? Zanmi. Epi F2 tchoup the night. Listen. Ok, zouti. Fon ti desann li m ap montre ki kote. La konsa. La zouti. Ok, avanse la li nan tèt. Fon ti bak konsa. Ou pa konnen se de nat pral pale apre sa, w a avanse dlo dlo. Ok, fon ti, ok, fon ti moute l. Moute l, moute l. Today night, today night, what night, what busy and so blue. Ok, la, action. You have everyone today. Talè, met kouto a atè. 1, 2, 3, 4. Li nan pike konsa, ok. 1, 2, 3, 4. Action. Action. Rosna, si w ap pike m, pike m ou fini. Touye m ou fini Rosna. Touye m! Yon ti souf nan zye nan poz nan aksyon. Kontinye sèn Rosna. Mwen pa pran souf la, Mika. Kot souf li pran? Kontinye sèn nan. Kontinye pale. Pa pou kontinye pale, m di w pou ka pale, ou chita la, koupe premye pati sa. Ou di l fè l pou l pran ti souf, m pa wè. Ann ale, kontinye pale, ann ale. Dakò, ou la, ou te wè konsa? Wi, men m te. Ou konn kòman l ye? Wi. Aprè sa, m di konsa. Ou konn pawòl w ap di yo aprè sa. Oh! E ou k ap met paw yo di w. Non men di de pawòl la, di de pawòl la. Yo di w ap di paw. Non men, kanpe bay wa, kanpe bay wa. Kanpe bay wa. Ban m esplike sèn sa papa. Kanpe bay wa. Fèmen mikwo la papa. Fèmen mikwo, men kòman sèn nan ye. Fap. Ou pran l lan, lè w leve l, fap fap w ap riye sou li. Jan w gen kran, kounya ou pè mouri? Hein? Ban m di w, pou tout sa w fè yo, m p ap janm touye w si fasil konsa. Ou dwe soufri anpil avan w mouri. Te gen yon lòt bagay nou te di yèswa koze, ou pa sonje l? Hein? Yon bagay nou te di yèswa wi. M pa fransè non. Ok. E, ah. Ki sa m di? Bon sèn. Ou pa sonje l? Pa sonje sa m te di a non. Poukisa n pa ekri yo? Non, ti bout pati sa, depi mwen di tout sa w vle nan rès la. Ou kòmanse ri a, ou di konsa, jan w gen kran, kòmsi w pè lanmò. Ou konprann? Konsa l te ye. Kòmsi, jan w gen kran, ou pè lanmò, pa vre? E konsa l te ye. Pa touye m. Pa touye w fasil konsa. Ou wè lanmò pa dous. Pou sa w fè Mika, jan w te fè Mika peze kou m pou l te touye m. E se poukisa? Ou panse w ta pral rich? Ou wè 3 kout loray sa, se tande w a tande l fèt. Yes. Men ou pa fè m pase mizè se vre, m pa gen pwoblèm pou sa. Men omwen w ta kite m antre lakay mwen. Non lari m ap rete la. Ki kay? Ki kay w ap antre ladan l lan? E pa kay pa m nan. Kay sa, mwen menm mwen pran l. Oke? Ale. Ale. I put you at the night. 1, 2, 3, 4. Met mikwo nan zòrèy w bro. 2, 3, 4. Ouvè mikwo deja bro. Ale. Ok, ale. 1, 2, 3, 4. Action. Jan w gen kran. Kounye a w pè mouri. Rosa, pa tiye m Rosa. Ban m chans lan. Pa touye m non. M pap touye w kounye a. Fasil konsa. Fasil e kounye a tou, pa menm. Toujou fasil konsa. M gentan di konsa. Nan. 1, 2, 3, 4. Hello, bon. Ann ale. 1, 2, 3, 4. Action. Jan w gen kran. Kounye a w pè mouri? Rosa, pa touye m, Rosa. Pa touye m non. M pwomèt ou m ap chanje, Rosa. Ou pa bezwen touye m non. M p ap touye w fasil konsa. Dena, ou gen kè, ou fè Mika touye m, li met men anba kou m, li toufe m. Kounye a w pè mouri. Rosna, se vre, m fè Mika fè w mal. Men, fò w wè tou, Mika te ka di non l pa dakò. Ou pa dwe ap ban m pot tout chay yo. Se vre, moun ki di men koulèv la, se li k tiye l. Men pa kont, li te ka pa t pran konsèy la tou. Se pa tout konsèy yon moun ba w ki bon. Lè yon moun ap ba w konsèy, fò w pran sa ki bon yo e jete sa k pa bon yo. Ou pa ka ban m pote chay konsa. E pa chay ou pote non, Dena. Ou fè Mika konprann ke w ap fè l rich depi l touye m. Kounye a l fin touye m, ou pa ka fè l rich. Men Mika pa t konnen si se a pwòp richès mwen ou pral fè l rich. Men Dena w mechan! Rosna. Ki piti ou panse m pral gen pou pran? Rosna, pa koute kòlò. Mwen si w ap nève konsa w ka touye m. Pa koute kòlò, Rosna. Rosna, m pa gen pwoblèm. Ou fè m sa. Men omwen w ta kite m al lakay mwen, Rosna. Lakay? Ki kay? Ou wè kay sa, Dena? Se kay mwen li ye. Jiskaske w mouri, pye w p ap janm touche kay sa ankò. Dena, ban m di w byen. Osna, Osna, m pa ka leve non, Osna. M pa ka leve non. Osna, ou vin mechan. M pa t janm konnen w te gen vizaj mechan sa wa. Mezanmi, m pa t janm konnen w te gen vizaj mechan sa. E vre? Se sa k fè ou te fè Mika touye m nan. Paske w konnen m pa t ap janm gen kè pou m touye w. Pa vre? Ebyen Dena, se byen konte mal kalkile wi. Ou sonje m te di w ke tout sa w ap fè yo se an ven w ap fè yo. Jounen jodi a w wè ki kote w ye. E w wè 3 kout loray sa Dena. Se tande w a tande l. Wi. E pa jan w bezwen. Non m pa bezwen jan ankò. An verite m pa bezwen jan ankò. Ou mèt sèl fè m mache. M pa bezwen jan ankò. Mwen menm m pa bezwen jan ankò. Non, fò w pran jan paske se pou l ou touye m. Egoyis. Konsa, egoyis mwen fè m sibi anpil vre. Rosna. Rosna. Etènèl oy! Papa. Nou fini, retire mikwo a. Mèsi Bondye. Ou poko fini? Mezanmi, rale toujou mezanmi. Sa k pase w la? M te di w touye Rosna. Oh, oh, pa t konn doulè pa t ap dous. Sa k gen la, yon ti, ou fè kare anpe tankou koulèv. Talè tete m ap pran lari. Oh, moun yo pa ka yon ti tete tou mezanmi. Mwen mezanmi fanatik yo pa ka yon ti tete tou. Yon ti feeling tete pa ka jwenn. Sa, timoun nou wè timoun m ap eseye moutre nou tete. Hein? Pou ale pou pa trennen nèt. Ranpe, ranpe. Fon ti, fon. Yes. Les personnes qui rampent aujourd'hui, voici le zombie qui campe ici et l'empereur qui stoppe. Les mouchoirs souqués dans cette petite vidéo. Mais dit, les bandits sont râlés à terre, soupe, et voici mon PDG qui filme. Je parle français mucho aujourd'hui. Ni papa. Doulè a pa dous lè n ap touye yon bout bedi. E kose ke sa cheri, sa rele bra kale. Sa rele bwa kale an fransè. Veni chérie. Wololoy. Il y a quelques jours, je ne t'ai pas parlé avec toi. Je suis fier de vous parce que tu es mon fanatique depuis très fidèle. Quand mon PDG Koubisson Dola, veni, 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 eh, kouzen, kouzen. Ou twò fè mal. Talè chéri, talè chéri, talè chouchou. Veni chéri, fò ba moun yo feeling yo. Ou fè moun soufri, fò soufri tou. Veni chéri, mezanmi. E pa fòt nou, mezanmi. Bagay yo pa dous. La petite tournage a été vraiment dure. Ouh, mezanmi, soufrans sa rèd wi, mezanmi. Mezanmi, men ekspresyon, mezanmi, men ekspresyon, ekspresyon, ekspresyon. Nou wè? Nou wè? Ah oui. Hello. Eh, ki koulè, veni, eh, votre couleur rad a été sale. Ni, timoun, yon ti dwa bagay pa fasil. Jodi a la, mwen fout nève la. Je suis commencé la, m ap fout pran, m pran bagay nan men chole. Jodi a m ap fout fè yon plezi. Rosa, vini, vin disparèt, Rosa. Vin disparèt, vin disparèt, kouzen. Ou poko ap sot la pou zonbi a. Zonbi kanpe devan la. Eh, pa ale, chéri, ale, ale. Pou m ka tounen, ale, ale. Oh, Cholo. Eh, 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 Cholo. Ti a bare moun yo, ti a bare moun yo. Paul, ke ti a grangou? Mezanmi, ti a grangou moun yo. Wi. Zonbi a parèt. Tankou, m ap fè mwen pran zonbi a parèt. Mezanmi, wey! Ya. Ye mama me. Ya, he ma, ye, ya, ye. Bonjou, bonswa la fami, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Jodi a se madi 24 avril 2024, donk nou kontan twouve w la. Men moun yo la, mezanmi, ki kouche atè a la, e le grand lame de Fida qui est couché sous dos. Li panse m ap gentan pran figi l, m gentan wè l la, men di, oh, ti moun pa di nou sa, gon fomi ki a ete fè ti bèf pou Flora. Sa l ye? Nan tèt la genlè bay wi. Oh, mezanmi, mwen. Mezanmi, mezanmi, ba la pran nan tèt la wi, mezanmi, woy. Eh, papa. Eh, mon Dieu. Eh, mon Dieu. Fout zoubo. Eh, di Jezi. M ap fout zoubo pou mon Dieu la. Allez, tout jan vire la m ap pran. Eh, di Jezi. Le gwo kann de fina ete. Kouzen vin fè leve mwen. Fè leve. Edi, Edi. Ah wi, Edi papa. Edi sa avèk gwo krad li a la, l al kite, oh, fomi fè ti bèf pou li. Ay, alhamdulillah. E pa vre, e pa vre, timoun, e pa vre. Men rèk pase, le mois était trop fort. Je parle pou tchode. Eh oui. M t ap filo, je te prêt. Aujourd'hui, Fina penyen ti kout peny kòm un timoun de quatrième année. C'est pourquoi je parle tout français ça. 17 minit. M ap 20 minit m koupe l timoun. Chelo vin pran bay wa. Avèk kiyès? Avèk, ok. Mezanmi, depi l fè 20 minit la timoun m ap koupe l pou nou paske menm 20 minit m lage yo la, m pa pral lage anyen dèyè l. M annik lage l konsa 20 minit, prezi el tunento, porque tu sábado ahí también tú. Eh, sa, ay. Je pral fè entèvyou avèk mon PDG qui est en bas. Aujourd'hui, c'est le jour de la tournage. Comment a été le jour de la tournage, mon PDG? E jodi an la, se yon reyèl plezi, hein, pou m nan tounaj la. M ap tou fè fanatik mwen yo konnen, jou k ap 7 septanm lan, e se fèt aktè pa nou an Wally, e jou k ap 25 septanm lan tou, se fèt mwen. Yes, e tou di se moun yo fèt. M tou di yo sa, ou konprann, m tou di yo sa. Kòman? Cumpleaños, pa vre? E sa, moun k ap viv Repiblik Dominikèn yo, e Etazini, Kanada, Brezil, Ayiti. Kontakte m, bay nimewo a mwen ankò non. E 34 21 13 68. Paske fòk nou voye kado pou mwen. M bezwen kado. Ou konprann? Tou bezwen moun yo kado. Wi, m bezwen kado. 34 21 30 68. Kòman nimewo a? Kòman nimewo a? 34 21 30 68. Ban m di yo ka pa konnen manti. Yo ka konnen manti. Bon ale. 24. 34. 34. 34. 21. 21. 30. 30. 68. 68. Ay, ay, ay. Escrivez. Escrivez, escrivez mucho. Edi. Escrivez mucho. Cet acteur a été grangou aujourd'hui, edi. Oh, sa, tonton Joe la été blanche Di moun Ayiti yo, bon di yo sa. Ou menm k ap viv Petyonvil, kontakte nou. Paske nou pral fè pou vin fete ansanm avè nou. N ap fè fèt la. E nou prale nan pisin. Ay, se la piscina. Poko bay non pisin nan, n ap tann. Sa vle di tout moun k ap ekri nou yo, ekri nou bonè, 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 bonè. Paske nou konnen nou p ap ka pran anpil moun. Anpil, kòman m ta di ankò? Anpil gato k ap mache. Kremas k ap boule epi gato ap boule. Fèt aktè nou renmen anpil la. Li rive. Fèt DG a rive timoun. So, n ap gen opòtinite ou menm ki bezwen wè atis ou yo, ou menm ki anvi jwe ansanm avèk, ou menm ki anvi wè nou. So, n ap òganize yon bèl, m pa konnen kisa ke l ap ye. Oh, fèt DG kounye a. Oh, n ap fè yon grande piscina. N ap fè yon aktivite pou nou vin fete ansanm avèk staff nou an ki se Team Ika Prod. Ok timoun, so m renmen nou anpil. M ap fete menm lè a Wally. Fèt la se, fèt mwen se 25, m ap fete 7 menm lè a Wally. M ap fè yon sèl fèt. Nan lendi, w ap fè m fè l nan lendi. Non, samdi mwen Mafina p ap la. Samdi kisa? Moun ki pa la, ya wè videyo nan telefòn. Ya wè. Oh, menm si manman w ap mouri, di yo antere l dèyè do. Nou p ap la. Kote w prale? Ou sot fè ti mache a, ou pral vin chita ou fè ti pale. Mezanmi, yo fetendo a 7 del September because it's my birthday. Mezanmi, je pale fransè, moun yo espanyòl, wi. Gwo boul tèt ou a pa vin planifye l pou nou. Pourquoi tu ne planifies pas pour moi? Quelle piscine? Coucou mes amis, kòman nou ye? Wi. Se atis pa nou an Rose la. Wi, nous avons fait. Nou tout konnen se fèt yon de gwo bout tonton. Ou pa ka di tonmtonm, wi. M p ap di tonmtonm. Tonton. Jérémie yo big up tou. Yo kay. Se fèt aktè pa nou an Wally k ap 7 septanm 2024. E fèt DG a 25 septanm 2024. Men nou oblije n ap fè yon sèl fèt. N ap fete 7 septanm. Yon moun ki ta renmen patisipe ansanm avè nou, nou Petyonvil, w ap kontakte nou, yo ban nou nimewo a deja, pou nou vin enjoy nou avèk tout moun. Je vous aime. Diana, porque tú let's go one oh. Bouaw, bouaw, bouaw. Ale chéri, ale chéri, li fin ta. Ou pral lwen. Bye. Se bon, li pral trè trè lwen la. Li pral prèske, li pral 5 èdtan ap kouri machin avan li rive lakay li la ti bout. Dakò, se vre. Si pa gen blokis, ap pran 5 èdtan. Si gen blokis, ap pran 10 èdtan. Se vre, kòmsi an 2 è li prale. Ouf. Bout yo, bout yo. Mezanmi, men anperè a, moun k ap mande m si se tout bon, ou menm ki gen pwoblèm. E kòmsi nan bitasyon ou gen dyab k ap pèsekite w, ou menm kòmsi ki gen pwoblèm, e kòmsi bagay sa, kòmsi enspirasyon, ou gen pwoblèm lekòl, kòmsi ou pa ka aprann byen, tu peux contacter cet empereur, il peut te gérer ça. Ou menm ki gen pwoblèm fanm, ou menm kòmsi fanm pa renmen w, fanm pa ka ret avè w, ou menm kòmsi ki nan dyaspora ou bezwen nèg, li ka ede w achte yon nèg Ayiti. Pou, oh. Mezanmi, jan pale, jan bay yon nouvèl, oh, 3, 4. Wi. Sou chanèl mwen an ki se chanèl aktè Shelo a mwen vle guys pandan fèt Waly fèt DG a ok mwen vle nan okazyon fèt sa pou chanèl mwen an pase avèk 10 k. Eh! Ebyen jou fèt mwen wap fè chanèl ou a pou 10 k. Wap gentan konnen. Kòman fè e jou fèt mwen an? Alò tete kouzen, il vole notre fête. M vrèman fatige e m nan tounaj. Mikwo a ouvè cheri. Timoun. Se mwen ki pral jwe mwen. 23 minit, donk m ap kite l rive 25 minit, m ap koupe l. Pa bliye chajè la tande nèg, chajè a. Timoun, bagay yo te vrèman, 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 vrèman e trè trè di jodi a la. Timoun, pa bliye, nimewo telefòn nan pou bout kado se 49 25 09 26, 49 25 09 26, ou menm ki aletranje, w ap mete plis 509 4, plis 509 49 25 09 26. M ap pran Cash App, m ap pran MonCash. Wi, pdg ap pran Zelle, Cash App, MonCash. M ap pran Zelle, m ap pran MonCash, m ap pran Cash App. W ap pran ti jwenn. M ap pran Western Union, kijan? M ap pran Cam, kijan ankò? E MoneyGram. E la m pral wè si mes fanatik ke l di ke m elèm. Si e bèl, si e vre, tous les fanatiques j'aime moi. Mwen bliye franse a, èske franse m nan bon? Bon sousi. M pa pè a valide mon français si elle était bonne. Ann ale. Guys, m ale, e m panse n ap kwaze nan yon lòt videyo, donk m ap rive l 25 minit, donk m prale timoun. M swete ke nou toujou abòne, bagay sa yo. Paske bagay yo trè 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 di, bagay yo planifye. Timoun, vin ban love lan paske n ap kontan sa. N ap vrèman kontan sa. M prese 25 men m pap ka lage l kounya. Non, m pap fè l tèt monchè. M pap ka lage l, m pap lage l kounya non men. Sèlman, di fanatik yo konsa, ou la toujou? Ou gen chans. Sa di sa ou di fanatik yo? Ok, on alèz. Ou t ap mache, ou vin fè yon ti chita la, ou pale. Hey, Silencio! Ke la, ok? Silencio, niña ou niño, m pa konnen. Si se ti gason, ti fi. Si se ti fi. On ti mal pou li, Ah, on ti fi. On ti fi? Niña. Niña. Es un niña. Da, ok. Ah. Mwen pral foure chèn nan nan bouch mwen, m tou disparèt la. Wi, Wally te di m. Kouzen, m te jwenn w pa disparèt. La. E sa nou pral fè apre, apre sa n ap fè, Apre sa n ap fè, Non, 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 fò m gen chèn nan. Epi gad mizè, epi chak lè choute, yo pran sèt wi, wi, wi. Mwen sa baz mwen bal. Timoun, bye bye, à la prochaine, n ap kwaze yon nouvèl videyo. Bref, jodi a la, wi, je filme bon, so, beaucoup vidéo, my tête is fè mal because I'm going to my lakay right now. Anyway, anytime because I will go to USA because I will be to work. To work, oh, oh, oh. Hey, kouzen, kòman w di air ankò? Yeah. Air. An anglè. Air. Kòman w di air an anglè? Air an anglè, air, air. Air. Tankou I working. Working. I working by air. Kòmsi m ap travay pou lè. I working job. M pa konnen. I working job? Wi. Ok. Kòmsi m ap travay pa air yo. Working job. Awando pa hola. Trabajando pa hola. Non, sa espagnol, trabajando pa hola. Non, monchè, pa de an anglè. Men an anglè m pral pale, monchè. Because I working. Non, je parle mucho anglais dans cette scène. Because I going, no, I will go en États-Unis porque yo trabajando o par ahora uno. Ou pa ka mete espagnol nan fransè la, nan anglè la, non? Don't touch me. Nan pou lò vin prepare sèn nan ba men. No me toques. Eh, sabi? Espagnol, oui, no me toques. Ke?